Sint ap dormi, na preve, nou met leve, e pi al redomi anko, negyo pap remet zam. Kle. Negyo pap remet zam, se le tak pou al pren zam naname nan negyo, exact. pou al pren teritwa naname negyo. Tout deklarasyon sa yo, tout kouri monte kouri desen sa yo, se pou sa. Koman fe chiska prezan? Geng gre grif kontinye ap bay problem nan departeman. E nou selman sa tou, mèdam matmozèl zè mèsyè, yop ramase bèf peyizan, yop ramase cheval, yop fizye moun. Se pa operasyon k menè pou retire geng nan net ou tè de se pousse. Yop. Pousse yop wèl pou fè ki sa? Pousse yop wèl pou mèd ki mò? Bon. La police mène opération, l'y repoussez gang yo, repoussez puis on fait qui ça? Léon repoussez, c'est pas nous l'autre de terre allez? C'est pas nous l'autre quartier ou Et ça grave là, quand ils ont poussé, on fait okita, l'y pas sécurisé, ils ont poussé au al l'autre espace pour continue y continuer à y avoir problème. Mais à la fin ça pour nous avec ça avec dirigeants ça yo, peut pas ici me rappeler une petite vidéo ça, gardant ça m'avais. Ha ah, ah. ha, se impotant, men la, frezi se, ou te genye, noto chè a pwemye minis, se konsal tap debake. Ok? Se te jounalisan le, jounalisan tek pou ap filme pou pwemye. CPM vole ou sekou de moun nan departman la tibonit, gang gang gagrif mette deyon la kayou. Vwala, voilà, sete konsa. Sete gro preparasyon, wikite fet. Vwala, voilà, CPM kap debake pou te supor. Non, baka bliye ti imay sa, yo freze se. Len wè helikopte debake, la polis ate ap mache pilini te spesyalize mdi ket sanble fwa sa, moun la tibonit apre si ralonsouf. E boutan malirisman, se te bie konti mal kalkile. Se la kos, minister departman, moun konsek an pou ba tibonit. Ou e, pou pou blen avans di yon an ba tibonit la. Se chalese pa, se la kos. E, genye moun ta, moun la daye, moun la daye. Genye moun daye, moun la daye. La tibonit. Moun la daye, moun la daye.

Eh! Hey. On beau créole peuple haïtien nous prendre un caca pour le poser. Attends. Marcus gars, tout ça pour ça? Ramos pas si compétent que ça. Et moi-même, m'a dit que en même temps me connaît la police a géré travail pas qu'à faire. En même temps, tout faut me considérer qu'il y a des DJ passe qui passent, qui plus ou moins font fait qui choie. Exactement. Si, faut considérer moment yo. Et par exemple, Mario André ou pas qu'à dire qu'il pas de bas au minimum résultat, mais faut regarder ki fos ke l degen avèl. Fon toujou di ke te gen minusta avèl, si nou vle honèt avèk tèt nou. Men, mwen mwen vle rete kouira avèk e aproch mwen du insekuryon. Fos ke, mwen mwen toujou di ke la polis pou kont li pa kapab. E la polis mwantre an men z okasyon ke l pa kapab. Si nou atan ke la polis sempral eradiki, mwen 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 franse, kom si, e deshuke gang, demant li, gang nan sa vyen, ou nan, nan si rivyen, mban se, nap tanan pil tan. Petet si pou l kafe dan toujou, nou pa wè sa fèt. Si se jan mwen la polis la ye la, an polis ki man de vètin, ki pou kou fèt jusqu'a prizon, an polis Ki man de renforsè, ki pou kon fè asè Juska prezant mm. E yon polis ki te deja pat preparè Poul temene operasyon sa ou okay. Mwen te kouyran Mwen toujou panse ke Le jou nan bezwen De chouke gang Se e la ou me ya nan preforsè E ou nan pouè diferans lan Mwen toujou di, bo, isi ya petèt Kyo apil nan moun kap suvi ou pasonji sa La polis al fè operasyon Ou il kap fè operasyon ki reyousi nan jou ne Mwen toujou men koun ya pou l konsolide espas sa li komplike. E se sak rive la nan ti rivye, e chak jou se sak ap rive, an ban l ot kote. Nan soli nou moun yo di ket, pou ki ke sa la polis te lal pa la anko. Men, le se normal. La polis sa kamen opyasyon ki fini avik suksen, men koun ya pou l rete ya, sa mande yon gwe efor logistik pou la polis la ki deja pa te prepare pou sa. Ou ka wè 5 blendé nan zon, ou ka wè 6 blendé nan zon, men se pa gade blendé ou selman, Fò gade ki jan ap aprovisione blende sa ou, paske moun kan nan blende yo, fò yo manje, fò yo bwe. Fò yo risetet yo toui. Ou pabliye nan zon sa ou, pa genye komisaryap, pa genye gen baz. Baz la se blende yo, baz la. Yon. E neg la, pa genye wakite blende ya, nepot ki jan, fò yo vijila. Pase, goun wapan wapkite blende ya, goun wakite yu, yu avek un kout bal. Pase bandi yo men, yo deja nan teritwa pa yo. yo kon teritwa yo, paske an pil la de ou seti moun zon, eh. yo gen a telman bien posisyon yo ke, ou men mou plis, dou e vigilan ke bandi yo. Exactement. Donk, sa vle zi, li pa fasil pou la polis la, rete kampe yon seri de kote, li fin fe operasyon, paske la polis san pa prepare pou sa, li pa forme pou sa. Men wapwe, e se si nou son jeksperyans, apre a riel finali, bon, le o mette a riel de yo, Napwen la mè a déploye nan zona so aéroport, tou rete. Estè la mè da iti ki te repren kontrol aéroport ou sè l'ouverture? Exactement, li pren kontrol aéroport, la tou rete la e napwen jimay. Ma a... klè kou... ansem avon tou, byè kè se mè mè manigèt nè gyo pasè kè, tande bien, mm -hmm. la mè da iti fin déploye, gang yo te vin tire sou aéroport, yo anonsè nou kè se se Espace côté gang, ont passé pour aller tirer sur les portes là. Uh -huh. Kenya pour aller. Uh -huh. Et non seulement ça, tout, c'est l'armée d'Haïti qui campé qui contrôle l'espace là. Uh -huh. Et gang, ils ont pas qu'à attaquer parce que toutes les... Ils ont fait annonce que dans l'espace là. Ils fait attaque sous base la police là. La. Uh -huh. C'est l'armée la déployée. Et puis l'armée prend contrôle l'espace là. Et puis l'avion commence à débarquer ensemble avec matériel. Oui. Mais on ou capable suivre. A koz, la me kampe l fè travay sa. Se nan mèm epok sa, ou pral jwen, otorite Ameriken yo pral djou kon sa, mm -hmm. la me da iti, patati patata, yo ap bay ou zam, men zam yo ap bay ou asè pa zam kom si ki ka toutrouye bandiya dan li medya. Mm -hmm. A ve di, bandiya li mwen seman a fek go zam la, la pti resou militea, men katouche zam militea pti real ka apren bandiya le sot tombe l fè le sou, apre sa yo pral pou yo wali. Kwa se koze ? E pi, gran detonman, se lè ke sekreter d'Etat Ameriken soti nan peyi d'Aiti, e pi pra l pral fò konè ke Kenya telman ap biye frapè, yo repren kontrol aéroportou sel ouverture. Etan Et diske, mm. lè aéroportou sel ouverture, te vin nge sekirite gang pat ka debake tire, Kenya pot kon men debake. Sete la me. E mal gro wèl di sa, pake piyes moun ki ka di e eh, e, eh. sekreter wap bayman tiwi, se pa sa nou k te fet, se te lame. Tout sa, pou ki sa? Paske se yo menm kap deside, paske ou pa ge chef men. Nan san se si m di pou ki sa ou te chwazira mou, paske kanmen, si mi se fet toutan sa soti, kite peyi da iti, depi sou prezident jovenel, yo asasine jovenel, gwo lot chef politi ki vini, ki fe environ 3 an, e pou menm ou retoune. Panan kote yo zetazeni, Ou tap suive? Ou te wè kom an situasyon wè? Eske se selman ou di bambre job la m fini ou bie ou te gon plan? Ase kanmen, Marcus, jan nou di la polis la, si la polis pat la, bagay la te kapi mal doujou. Bien sur. Ebyen, eh si mse chef polis, m yo te revoke m pou e kompetan. M re toune gon paket moun m konek pavon an la polis la. Marcus, m pa pchoazi vin pran post la epi pou m la tan kon pou petrel, non? Pou m la pou la, men sepan ek serye kapre gletan, diske m kon eki kantite mouve gren gigel, m sou pa moun tou, m pa moun moun, non? M pa ou moun moun? Pase, m talen ta pou e kompetan, si m re toune omwe, fò mm -hmm. m fè sentim. M pa ka toune pou m ap vin pleye pou m di, la polis pa ge materye, la polis man ke efektif, fò m te kon sa, oui. Sa e mechans, sa e kriminel ou kriminel. Se re m ou reme sa tou, oui. Mem jan pou ga rekoni tou. Mem jan pou sepete a. Si nou tout pati politik sa ou met ansam, nou monte konsey, konsey presidansyen. Si nou pral chasho premier minis, an tanke moun kap vive nan peyi a ki kone sityasyon, ki kone la gang vive ansam, la pli pa nan ansyen responsab pati politik sa ou finanse gang. La pli pa nan bos ki kapede do pati politik sa ou finanse vive ansam. Nou kon sa yo gen anmen yo. Si nan lè chwazi premier minist sa, se paske nou konè, li kabay rezilta. Se paske nou konè lè gon plan. Si garikoni yechwe, se pa fosèman li menm nan no? ki yechwe. Se petè a yechwe tou nan garikoni. Mwen se sa kfe nan jou pasi omde eksplike. Retire garikoni, meton lot premier minist, voye tout minist sa yo ki la ale, bi nan sa ma vekon lot ekip, pou nou mette nan tout ministèyo, l'esansyèl kèsyon mè mè m apose, se pou ki rezil da? Se bon, ki pou lan gen? An mèm tan, pou sou pèmè mè mwen, ou pose kèsyon sa, mè m basèl gen an pil sens. Mè, e, tout an pou kou mette moun nan pou laji, ou pou kou ka atan nou an repons, se lèl finaji, se lèl koman se pose aksyon, lèl sa w kapab evalüye e konsekans aksyon liyo. Men, yon nan rezon ki fe ke gon bon kritik sou gari koni. Nde toujoun gen de rezerv, mwen, mwen, pou m kouyran, toujoun panse ke gon seri de problem pou aborde yo fok moun nan gen kompetans. E kompetans lan, pa solman konesans de teren en term teorino, ou kon konesans pratik de teren. Kli. Ou kon eksperyans sou teren. Ou e yon nan problem ki pose avek dirijan liyo par rapport a situasyon insekurite ya, se poske gen pil nan negyo ki pa konen sa kapasa a te avri. Negyo soti Miami, apre lontan yo pa vizite Haiti. Negyo soti Jamaik, apre lontan yap travay pou internasyonal. Ga yi koni par ekzamp depi 2012, je kwa, donc 12 an de yo. Li pa janm met pi an Haiti. Li pa konen sa kapase a te avri. Li tout sepleman kap ap chita sou an diskou ki di ke gen de neg ki finanse gang, gen de neg tap kontrole gang. Men pa konen nan ke nivou ke gang yo otonom, jo di ala, gang yo pa bezwen oken neg politik pou yo aji. Yo gen deja, gen force deja. Di, yo pa bezwen lot pou yo fon bagay. Ne yo gen zam nan men yo, ne yo gen munisyon nan men yo, yo konsen de force de frap ki yo gen, yo ka kidnapen moun le ovle, da yo se dan sa neg yo fe l'ajan. Depuis qu'ils ont kidnappé des gens, de 20 000, ils ont 30 000. vous avez assez de corps pour approvisionner e les têtes. Et vous avez contrôlé le marché noir pour acheter des armes. Vous avez eu accès à l'armée. vous avez eu accès à la frontière terrestre. Bon, je ne sais pas si ont eu accès avec un tout. Mais ben, il probable tout, parce que l'État ne même pas contrôler. Donc, si on avez un avion de à drogue avec des armes, nous va pouvons Nous va Donc, ça veut dire que vous eu accès avec la mafia qui permet que vous approvisionner. Qui vient faire que Jodia n'a, na pas besoin de politique pour agir. Maintenant, il y a un problème qui vient avec Gary Kony. J'ai dit, Dernier, nous avons dit que le président e de la a n'y pas de sam, qu'il pas de grenade, qu'il n'y a pas de bomb. Et puis, il y a seul pays qui monte des têtes de l'île En avance. En avance, donc ça veut dire, Jodia là, il y a assez de force, même si en y a fait des manipulations, manipulation, il y a un live, il y un Nèk yo kone ke se pa tout aksyon ki ap pose, se politisyen ki di opose. E, bon, nèk yo, si yo vle ou ka dechou ke politisyen koun ya. Si nèk yo vle. Se yo nan no pigou problem yeah. mwen gansan ma veyo. Parce ouais. sou ti wap batay, wap mande pou pep rejwen nou. Pep rejwen nou nan ki sana. Bou le ka elian ka? Nan krasi sal posede? Mm -hmm. Eske se soli nok bozam? Eske se moun soli nok baoul nou? No? Sou di kon sa, wap fe revolisyon, wap batay kont politisyen kont moun kite bozam wap dise l'Etat. Nou kon kote politisyen woy. Oui. Ah, nou palan seman vek yo nan telefon. Nou gen adres yo. Atake yo. Men moun mwen kap kouri. Moun kap kite ki lakay yo. Mapgan nou tigre moun bakone sou woy imaj sa. Moun ouais. kori do. Men mache tigre moun nan baka mache. Pal mm -hmm. ap chante. Eske se li menm ki bayizam nou? Eske se li bay e, ba e bal nou? Sa esak teorisyon. E, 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 e moun kongaj tigre moun, moun, nab... moun nan. Imaj tigre moun nan frapa. Qui ce que les de Qui mon Bon, est-ce que les gens sont Est-ce que les population sont bonnes ça tout population. nous même population. Nous mais est-ce que les gens sont bonnes Les gens ont population comme des obstacles et puis obstacles ça va débat au dehors et moi presque sûr essayer ça, en dans nous fait. Jan ap gade moun, nou pou se bandyan gade moun mèm jan. Ay, si bandyan te gade moun, jan ap gade moun, bandyan patap non solman kinna pou an moun, epi lap torturil. Lage Gresbalen sou li, Rachel, Koupel, mm. le, le, le bandyan pou an moun, li pa welkom an moun, li welkom an objen, li welkom an bet, e gade tretman ke l bay moun nan, nan pou komprende ki jan l wè moun nan. Lèk sa vezi, nou mèm nou, nou, nou prèm pose. Ok, nou nan live avèk yo, nou alèz avèk yo, ou nou pensek yo kapap fè sèsi. E pa vre. Yo pa nye etadam, negyon lage nan fè teorisme. Evidèman, gen kèk gen chef gang ki gen wè. E, Rizou si mè bason lò. Fèk li la, li nan gang nan, lap jère tèt li. Mè konsyen de sa. Mè konsyen de sa. Mè konen gen de neg la,

mais barbecue, c'est mélange avec Negio. Et comme logiquement, sans fréquenté c'est loué. Donc, barbecue, c'est même affaire Mais, je connais un pilon dans nous là. Je connais un pilon dans nous là. Si, yo mettez un camper devant, je un Iso quand camper devant, vous dites que c'est une qui pourrait être, presque gagne résultat de votre vote là. Je connais ce Ça veut dire. tout gang pa gen menm objektif, es menm souten ne ene gyo djou. Mwen sa mwen avon tou, Marcus, foun fèt de diferans wè. Si se devon sitwoy a isye, kap suiv sityasyon, ou mète demoun sa wò kampè, gen yon yop chwazi, mwen getan wè ki yes, ou getan wè ki yes, an takè sitwoy. Men mète politisyen kampè, politisyen ki kwen nan bandil pou l'rive chef, yop moun chway ap fè wè. Sa kap ap rive chwak nan tèt, <laughs> Populasyon. Mwen saman vek politisyon. Oui, tout moun se mèm. Tout bandi se bandi. Mwen se mèm se mèm, tout dwet se dwet. Mwen tout dwet pa mèm. Pagè mèm longè. Pagè mèm longè. Mm. Si ge, ge e gen ekrive an, swap touche on mi par exemple, goun dwet ka privan van. Exactement. Donk sa vezi, pomse likpi long, pomse likpi dan devan la privan van. Donk, oui, evidemment, tout gang se gang. E... Bab, yun nan rezon fè babekyo Oblige yon dosye pou tout negyo Se poske deja se li menm ki chef yon Ojo diya Donk tout sa negyo fè, tout sa ti solda fè Mise yon oblige yon dosye Kle. Klee Klee Jodi ya, pa ke map dedwa non, yon L'oblige yon dosye Sa yon fè ke jodi ya Zafè gang nan pi kompleks ke sa E Sin tap dormi Nap revè Nou met leve E pi al redormi anko Negyo pap wè met zam Klee Negyo pap wè met zam Klee Se letak pou al pran zam nan amenegyo, pou al pran teritwa ou nan amenegyo. Donk, sa vlezi, problem nan plus teknik jo di ala ke politik. E le fak ke problem nan plus teknik jo di ala, ou bezwen, e sa k fèm depa li denyaman, de konsey nasyonal de sekurite ya ki rete en permanans ka pou reflechis ou ki jan, ki plan, ki strategi ya pou itilize pou yal rekupere teritwayo. Jo di ase pou kon se le batay kon gang selman, li pi global. Oui. à récupérer le territoire pour permettre que les gens retournent à la caillou Il implique la ouais. contre gang, il implique réorganiser l'espace, il implique la présence militaire, la présence de la police dans tout l'espace pour désordre ça, pour fréquencer encore abattements. Ça veut dire que faut que l'armée a camper même très clair sur ça. La police elle-même, elle est moyenne, elle est effective, elle Je dis à Foucault, je connais un peu le monde qui n'a pas d'accord avec moi. Mabdil poske sou en realite. Mm -hmm. La polis apoko jom gen materyel la pou l batay kon gand. Ou mwakman de pou la polis gen materyel. Yon mwakman te leve tout materyel nan peyi la ou si bay la polis, la polis apoko jom gen materyel. Non, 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 men se tre seryo poske, wè, gade, an gade ki jans a fèd de l ot kote. Non, Markus, kesyon sekirite a, mwen ba wèl nan sos materyel, non? C'est honnête, c'était à moi même, ma chercher Parce que, je ne sais pas si vous avez des matériels dans le pays, les États-Unis, bail la police, pas de résultats. Attendez, attendez. La police a besoin de matériel, mais la police a plus besoin de bas militaire. Ça fait, ça parce que, et beaucoup de gens qui ont un côté, il y a la police de l'air. ça veut dit, les policiers passent en l'air à bataille contre gang C'est l'armée de l'air, vous parlez. Eksat li moun ame. Oh, so mwen mwen kote, e se la itim dande, e la marin a itien, se la polis. Kitem ki nou blot bagay. Wè kèsyon gang yo, nou di kon sa nou di kon sa, ki pap depose zam nan? Mwen mèm, l'Etat jen kon so dil kèsyon mm. servis renseignyman mwen mwen gang nan ka remèd zam nan? Gon fason ka fè gang nan remèd zam nan? Mè kèsyon mwen mèm ma pose tèt mwen. Pou sa mwen kèsyon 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 Se vre ke lot prezident te pase, ou m pat vreman gen gwo kone sas pou m de kompran. Mm -hmm. Me pou sa m wak pase devan jem nan peryot Jovenel Moïse, moun ki nan tet peyi amakus, avek le gang ki nan kat se popile, m pa jem si se pan pose kesyon, pou gang nan remed zam se ki es la pote l bay? Non men, m balfon, on ti si, si pon sou sata lè, ou, ou, ou e ravive la lan tet mwen. Mwen m pase ke materyel la, li eksemement important, men la polis prepare tout, vase ou ka touj gen materyel la wak a utilize l. Vala. Ou ka touj gen materyel la wak a utilize l, sa ve di, kon konman pou utilize materyel la, pi important ke lor gen materyel la. E, desyem matou Markus, ou ka gen tout materyel la wak a amene operasyon. E men, sa ve di, kon kon kere yo, E klas politik lak nan gang nan. Pase konjou bagay, sou peyi a ge sekurite, fok ou politik sekurite. Eh, fok poli mais... moun ki nan tet peyi a, li menm tou vle la apel, vle la stabilite. Monsi li menm li nan ti gang mi. Non men, tande, eme se sa famde di daniaman? La bou yadouni, oh. ou makis. En sekurite ya, li goun aspe justice ki important la den. Exactly. Sa vezi, asper sa nap gen pou nou devlopen nou lot fwa men, ki ten reten asper sou teren. Bas se ke la polis la bezon plus materyel poske yo diya la, ou pa ka djwa batay kon gang, ou pa go ken support ayeryen. Sa vezi, pa go ken kote gen gen kap fet kon gang, pa men, pa men gon 2-3 avyon an lea, sa kap kontro le tet la polis la men. Pas se, pa go ken kote gon depro a man milite kap fet nou espas nou zon, pou ou mwen pa gen an lea, Qui pour, baille, qui pour couvrir la police, là. ou bien qui pour couvrir militaire. militaires. Oui, la police, elle me dit que c'est un militaire, parce que je connais ce travail militaire dans en principe. D'accord. Et c'est un problème, il faut que nous changeons ça, c'est un problème qui vient avec force forces multinationales. Bon, mm -hmm. c'est de pays, par exemple, mm -hmm. et moi, c'est Burundi, qui ne veut pas déployer des soldats, parce que le dit il ne veut pas prendre une force multinationale pour que des policiers qui dirigent... Alors que vous parlez d'une force militaire multinationale, puis même toute force mul multinationale. Et même eh mon force il t'a supposé une force militaire. Ok. Si okay. c'est la police, il t'a supposé une mission civile, des policiers civils qui accompagnent la police. Dans la question intelligence, dans la question intervention, tout, évidemment. Dans la question formation. Mm -hmm. Mais soit parler d'une force de maintien de la paix ou une force multinationale d'appui à la sécurité, puisque elle a pas de question de sécurité interne. Mm -hmm. Différent de sécurité publique avec ordre public. Et mm -hmm. c'est ça, mon nous confondre. La police est là pour l'ordre public, pour la sécurité publique. Vous comprenez? Mais la police n'est pas là pour la sécurité interne ni externe. Donc, ça veut dire que la police n'est pas préparée pour ça. Mm -hmm. Et ça fait la police n'est pas garantie garantit l'ordre public. Parce que, faut que, là, mais y a un travail fait avant, Exactement. après, la police a même garantie. D'accord. Mm -hmm. Donc, ça veut dire que, je dis à la, tout, tout cela dit, je dis à la,

Et puis, il paraît là, il n'y a, a. a, a, a <laughs> pas -so de même plan. Kounya, kounya. L'en a cherché le résultat là même. Alors, il faut comment vous dit ça? Il un premier discours qui a été fait, c'est Ces négociations seulement de gang. Nous ne pas rendre compte de ça, non? Il un premier discours qui a fait, c'est de demander, de déposer les armes, reconnaître l'autorité de l'État, et mais e ces négociations seulement -so de la vie. Après, il n'y pas de ça. Il n'y a pas Ok, des nègyo, déposer les armes, mm -hmm. reconnaître l'autorité de l'État. Après, n'a ap discuter, ap discuté. N'a discuté de qui ça? Marcus, qui t'aime ton bagay? Gon pour toucher là qui est extrêmement important. Nous conscients, la police, mais ce matériel. Mais ma pleine ma avant, tout ça c'est prétexte pour faire en passer. Parce que avant la police, c'était qui ça? La police, pas de la police, pas de la police, pas c'était ça. Nous avons besoin d'hélicoptères, nous avons besoin d'hélicoptères. Ce n'est pas un problème. Parce que, si dans l'époque nous avons senti la police besoin de chats pour mener pou l'opération, il faut que la justice impliquer tout. Parce que, quand vous fait ça, vous n'avez pas pris aucune formation. Vous pa pa n'avez pa pas passé dans l'académie. Si vous avez dit que vous des policiers, vous avez des gens qui ont été entraînés, bon. C'est pendant le ces dernier temps qu'on l'a passé. De façon, à déployer déployé, pas déployé, comme ça, comme ça. Mais nous avons sorti nos étapes, c'est le temps d'apprendre pour résoudre le problème Nous jouons un Pendant que nous jouons une chat une série de nègres sont supposés arrêter Nègres qui ont ensemble avec Zam, qui ont vécu ensemble avec Bal pour Gangna, parce que nous, conscients, Gangna n'a pas déplacé. Ils étaient dans l'espace par là. Depuis là, nous connaissons Izo, qui a fait la et les boutons qui comptait toujours d'oulier et bien dans le village de Dieu. Mm -hmm. Eske nou tade izote prou batol Ta le Etasuni la lache non? non la non? la la, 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 te zam nan Eske nou tade elte prou batol Li ta le Etasuni ou mwenon lot peyi La lache te bal nan Eske eh nou tade elte prou machini li travesse la sou foncien An republik dominiken la lache te zamak bal nan Ebyen gede moun Ki bine plase Pou pemet li jwen zam Pou pemet li jwen bal Sete cha, cha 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 ki pat geye Nou achete cha Avan la polis pat geye cha Nou achete cha pou la polis bon travail qui pas fait, bon monde qui a alimenté gang na qu'elle nous pas arrêté. Jeunes gens disent c'est hélicoptère nous besoin, après hélicoptère quand ça nous braille besoin, mm. nous braille besoin avion chasse, nous braille besoin comment ça tire une mm, bombe mm, yo une boussole générale ça fait ça, boom. Mais mm. bon problème c'est que monde mm -hmm. qui a alimenté gang na. Si les États-Unis qu'Abel Dou et tel non gang et tel non fin arrêtez yo. Exactement. Et soit Samuel si Jean Abel dans sénat Ki se pot pawal CNDDR pou kesyon demantelman. Li dzuge ozvan mi kap van zam. Ban ou lis la, arete moun kap van zamak bal. Pase gang nan, debou pran bal, debil pak ajon bal, sa zam nan itili. Debou blok e fontie, zamak zam bal pak a pase pou renfonse. Ki salap ka fe? Me napman de cha, napman de helikopter, napman de a goch, napman de a doat. Ebi, espas pou zamak bal rentrevin jouen gang nan, li toujou lib.

a vas prendre le dans la machine. Est-ce qu'on peut aller dans la machine ou qu'on peut saisir dans la machine au conseil présidentiel Est-ce qu'on peut aller faire la machine au no? e ap conseil présidentiel pour prendre gang gagneur Et puis, a fait après ça, tu fais ton note, a prends position, tu peux au conseil présidentiel la même, j'en avec dossier et, et, et BNCA, là. Acheter matériel, c'est bien. D'accord. Renforcer la capacité de la police, c'est bien. Mais c'est quelqu'un kan Parce que sécurité, a la politique d'abord. Et Jovenel Moïse m rabele m li te dile sa. Pa go ken peyi ki kapab avanse san stabilite politik. Mm -hmm. E mi, si stabilite politik la pa respekte, si gen majorite moun nan klas politik la, se nan insekiritè a yo fepli, se nan gang nan yo gen avantaj, bon, achete materyel pou la polis, a ki sa sa prale sevi? E sa kem mm -hmm. di, gang nan ou di l remèd zame, se ki moun li prale remèd zame nan? Mwen yeah. eh, mwen mwen mta reme gang nan remet zamwe O bon mate mta reme wè Tout gang nan peyi da iti Mwen pa dikap fèt nou makis Men imagine nou O bon mate tout gang nan peyi da iti Debake nan DCPJ yo di Mare mdcpj mdepose zam Koun ya fè peyi ya mache Fòk gen eleksyon ki fèt Fòk gen a goch ki fèt Fòk moun kapab si ki lese Koun yo tabral wè batay nan peyi da iti Pase tèt politisyen tab chò Yo pati chanm gen plan vre E, hey, li kle devanje nou yo bagen plan. Pase, nan sage la, pou voya realan reale ki pat kapa, bepi, ou di gen konsey presidansyel. Je di a, se tout, po, tout politisyen nou yon net, te tout krem, se krem beya, ou yo te di nou konen konsey presidansyel. Dok, imagine oma ki soukta alvote moun sa ou mette yo chef, eskou an tap gen rezilt api red. Yo ka poko, yo ka poko koumbren bagay la, men, se pou a yon apren, alvote yo pou mette yo chef ankon. ce n'est pas le résultat au vous non Parce que si dans période ça quand tout le monde a souffert, territoire n'a pas été supprimé, nous ne pouvons pas ensemble. C'est un petit coup de pied à gauche, retirer ça, mettre ça l'ami chaque six mois, nous avons une question de passé Non, mais ça me plaît c'est que même si on prend l'approche-voix, lapproche est plus globale, mais malheureusement, nous n'avons pas assez de moyens pour nous faire tout en même temps. Ça me plaît c'est que pour aborder ces problèmes, nan, suivant ça, me connaît, et ça, me comprend, mm -hmm. obligé de faire le par étapes. Et je dis la première étape là, qui s'allie, c'est de libérer l'espace. Ok. Parce que, ne serait-ce que pour la police capable d'entrer de dans quelque espace, il faut libérer. Yo. Oui, oui, oui. Yes, Il faut libérer. Non. Yo. Et je dis pour libérer l'espace, il mm -hmm. faut faire une intervention sous gang. Yo, à terre avant. Mm -hmm. Donc, counya, ça qui que pendant que vous des interventions comme ça, mm -hmm. et puis faut activer activez le volet justice là. Et dans le justice, il y a arrêté des nègres qui sont sanctionnés. D'accord avec vous. Dans le de justice, il y a qui est important. Si vous avez une bataille contre les gens, il faut faire une prison. Parce que si vous avez arrêté quelques chefs, vous le arrêté. Gardez ça, vous avez fait. Vous avez une bataille contre les gens. Avant même que vous commencez à bataille contre les gens, il décide de mettre un projet campé sous pied. Il un projet fait une plus grande prison qui est en Amérique et en Latine. Donc, gardez ça, chaque gang qui est arrêté, vous une prison. Ils font prison moderne. Oui, prison que monsieur fait, là, il Négro a aussi, il y a 13 vies là, sans problème, non sens. Sauf que vous pas bien liberté. bon. Il n'y a pas de manger, Négro pas prendre métier, Négro il a des travail forcés qui ont fait tout. Il avez dit des conseils de construction. C'est qu'a qu'il y dans prison. Hein. Ça veut dire que Négro qu'a fait tout le temps dans la prison. Donc, je dis à là, je dit ça dernièrement, et c'est très malheureux, l'autorité n'a pas même construit le si cimetière. Ça veut dire... Et comme si on n'avait pas pensé aujourd'hui, tout est gagné et on peut au mettre dans cimetière. Donc, pas un cimetière, pas une prison. Donc, les par un cimetière, pas une prison, ce message que vous voyez, ça veut dire pas ni côté tout ni côté arrêté gang. Parce que si tu es, es tiré ou arrêté gang, au mm -hmm. moins tu as montré qui est le côté qui va te mettre après. En cimetière. Il faut arrêter, il faut te mettre dans prison. Donc, sous prison es pris, je pénitentiaire, je ne pas Et il y a une action que le devons poser aujourd'hui. C'est ce Ganyan toutou yo, yo pa pral nan prizon, se fè son gen pou fè ya. Yo mèm yo kler wè. Oui? Pase si gen nan kakran zè prizon, li toutou li pa pral nan prizon, se fè son gen pou fè ya tanke l'Etat. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M pral li. Mè, map kito nan bra pa pa modji. Pase ke se li mèm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.